pral di paske li pa nan fè. Nan Igwe, anpil moun Igwe konn wè m la, ap di, "Ey, Igwe, te, sesi, sela," ok. Trè byen. Malgre anpil konn se trèt yo, ipokrit yo. Ok, mwen la, mwen gen 4 an, kèlke mwa avèk blan. Alò, m fè 4 an ak blan paske Rosiny kraze live, relasyon depi an novanm. Mwen fè 4 an, jiyè t ap ban nou 5 an. Sa gentan kraze nan mitan, sa ke nou pa rive 5 an. Men, ki fi ki pral aksepte yo fè 2 zan byen pase, yo voye 320 dola. Alò, lè moun y ap poze kesyon, yo mal poze kesyon yo. Yo pa di, yo pa janm poze kesyon pou yo di, Rosiny yon kesyon. 200 dola nou voye a, se pou Liline fi a te l jan l vle oubyen se yon èd ou bay pou l peye kay? Yo pa janm poze kesyon sa. Tout afè 200 dola sa yo di m di ki twò piti a, m pa janm di 200 dola twò piti, jamè nan vi m. M gen 3 pitit, m ka sèmante sou 3 pitit mwen yo. Pa sèmante, pa sèmante. Non. M pa konnen m di l twò piti, paske w konnen blan s on moun ki pa genyen menm memwa avèk nou. Madam, yo timoun yo nan afè w, kòm m ap sèmante sou yo a. Tande m, blan pa gen menm memwa ansanm avèk nou. Blan se yon andikap kote pa gen fanm k ap bezwen blan. Mwen menm mwen m te pran l, m pa t pran l pou ni enterè kòm yo di, ni pou rezidans. Paske nou menm k ap viv Sendomeng, fanm k ap viv Sendomeng ki renmen travay yo, ka jwenn yon rezidans fasil. Alò, m pa gen pwoblèm pou yo di rezidans, se chwa pa moun nan, se te li menm se sa l ta pral fè. Ki fanm k ap kanpe, k ap kouche avèk blan, k ap pwofite nan tout peyi a, yo bo yo isit, yo lòtbò, yo enjoy yo tout kote, pou 200 dola? Ki fanm? M pa kwè gen yon fanm k ap fè l. Mwen menm m pa fè l. Mwen menm mwen p ap fè l. Mwen menm mwen p ap fè l, cheri. Mwen menm, mwen m p ap fè l pou 200 dola. Non. Se la monkonpè mwen fache lè m di l sa. Ok, yo fè 1 an, yo fè 2 zan, yo voye 320 dola. Mwen vin, m te konn ap travay nan otèl, mwen sòti nan otèl, m travay kay moun. Lè m wè sa, m di bon, m te gen biznis mwen, men tout afè m la toujou, m pral chache yon ti lokal pou m retounen vann manje ankò, se manje m konn vann depi an 2004. Ok. Ok, mwen gen yon zanmi m ki konseye mwen, li fè m sipoze vann ak vye blan w yo. Ou tande m? Ah, se pou zong mwen ta gen men longè. Wè la, koulye a m sot travay la, koulye a m benyen. Koulye a la mwen menm ki jwenn, zanmi m nan jwenn yon ti lokal pou mwen. M ap mete nou sou mute, silvouplè. M ap mete nou sou mute. Tande m. Mwen menm, zanmi m nan fè m jwenn yon lokal, yon ti lokal, yon chanm kay, pou m ka retounen biznis mwen. Men, sonje ke 2020 mwen te gen biznis mwen, li kraze. Lè moun yo vini, lè yo antre andedan, yo.